Ou se fòs mwen lè kè m kase. Ou se trezò ke m ap chèche. Ou se tout pou mwen. Alelouya. M konnen w vle abandone nan wout la. M konnen w santi w san fòs nan wout la. Men yon sèl bagay m vle di w maten an, kote fòs ou fini, se la fòs Bondye li kòmanse. Maten an, pa dekouraje tande, paske Bondye se fòs ou lè ke w pa gen fòs. Ezayi 40, le verset 29 di nou, Il donne de la force à celui qui est fatigué et il augmente la vigueur de celui qui tombe en défaillance. Maten an, Bondye se fòs ou lè w pa gen fòs. Bondye se fòs ou lè w santi tout bagay parèt nwa. Li kapab mete limyè, li kapab fè tout bagay parèt a mèvèy dans le nom de Jésus-Christ. Fèmen zye w zanmi m pou m kapab priye pou ou, paske n ap sèvi yon Bondye ki pa janm an reta. Li toujou a lè. Si w wè l poko rive, se paske ou poko gen emèjennsi. Men depi w gen emèjennsi, l ap parèt nan lè li dwe parèt. Fèmen zye w. Adorable bon Pè Selès, Papa nou ki nan syèl la, nou apwoche devan twòn de gras ou avèk fanmi nou yo, Seyè Jezi. Nan minit sa, Papa, yo santi yo pa gen fòs. Yo santi, Papa cheri, yo bouke nan wout la, Papa. Men ou di nan Ezayi 40, le vèsè 9, ou se fòs nou lè nou pa gen fòs. Ou se tout nou, kote ke nou rive, nou fatige, nou bouke, nou about nan wout la. Ou kapab pote nou sekou. Maten an, m ap mande w gras, m ap mande w sekou pou yo, sa yo ki san sekou. Ou va ba yo fòs, sa yo ki san fòs, dans le nom de Jésus-Christ. M remèt chak moun ki kenbe telefòn sa, k ap gade videyo sa, m ap mande w dans le nom de Jésus-Christ, ou va redouble yo de fòs ou, e non pa sèlman pou kounye la, men pou jiskaske ou kapab retounen dans le nom de Jésus-Christ. Ke Bondye beni w, zanmi m. Ke Bondye ba w fòs nan feblès ou maten an, aswè a, nan lè ke ou pral gade videyo sa. Ke Bondye m nan beni w. Se te sè w Sherley ki t ap pase ti moman sa avèk ou. Pa bliye, n ap wè yon lòt fwa ankò nan yon pwochen videyo. Ke Bondye beni w.